Mèsi, sè Manous. Nou di Bondye mèsi ki pèmèt ke nou la maten an pou nou bay ribrik sou anviwònman sa a. E nou felisite responsab École du Dimanche yo ki panse ajoute yon ribrik anviwònman nan pwogram yo chak senkyèm dimanch. Nou gen chans, nou gen chans pou nou kapab nan yon legliz kote yo toujou montre nou enpòtans ki genyen pou nou kapab konprann ki chemen pou nou fè pou nou ale dans le succès. Men youn nan bagay ki enpòtan, se ke nan yon plan de pwosperite, nou pa ka inyore anviwònman. Jounen jodi a, tout peyi, tout peyi devlope yo gen de plan ekstrèmeman enpòtan ke yo menm y ap devlope pou yo pwoteje anviwònman yo. Paske pa gen pwosperite san anviwònman. Pwosperite mache avèk devlòpman dirab. Èske yon moun ka bati yon kay sou sab? M pa tande non. Si yon moun ap bati yon kay, se sou wòk pou bati l. Paske si w bati kay la nenpòt jan, nenpòt ti inondasyon ka detwi kay la. Ebyen se konsa tou, si yon moun ou pap gade kijan pou pwoteje anviwònman w, si yon peyi pap chèche kijan pou l pwoteje anviwònman l, se kòmsi peyi sa tout sa l ap fè se pou yo detwi nan yon ti tan tou kout. Se sa k fè yo toujou pale de devlòpman dirab. Men an Ayiti, an Ayiti, nou trete anviwònman avèk anpil, anpil lejète. Se kòmsi anviwònman se pa yon bagay ki enpòtan. E poutan, anviwònman, pwoteje anviwònman se premye devwa ke Bondye te bay nou. E youn nan pi gwo pwoblèm nou gen an Ayiti, se pwoblèm jesyon dechè. Jesyon dechè, se yon bagay ke nou pran a la lejè, e se sa k fè jodi a, nou gen yon peyi ki tankou se yon bwat fatra. N ap mache sou fatra nan yon peyi, paske zafè jesyon dechè nou pran l a la lejè. Youn nan pwoblèm ki fè sa, se paske enstitisyon nou yo, yo pa gen sousi vrèman. Yo pa gen sousi, yo pa gen sousi pou yo kapab trete dechè avèk respè pou lanati. Pa egzanp, nou trete dechè avèk metòd kirativ. Metòd kirativ sa vle di, nou tann lari a fin plen fatra, apre sa pou nou ranmase yo. E poutan, dechè ta sipoze trete avèk metòd prevantiv. Fò nou ta fè efò pou ke fatra yo pa ale nan lari a. Men pou fatra, pou dechè yo te fè yon wout, yon wout pou ki pèmèt ke yo te resèvi nou, olye ke nou sibi yo kòm pil fatra nan lari. Men, menm syans nou tèlman pran jesyon dechè a la lejè, menm syans, syans pou jesyon dechè a, yo pa vrèman etidye l an Ayiti. Syans pou jesyon dechè a, li rele ridoloji. Alò, si m t ap di an kreyòl, m t ap di ridoloji. Ridoloji se yon syans, ridoloji se yon syans ki la pou yo kapab trete, pou pèmèt ke nou trete dechè avèk prevansyon, tankou jan m sot di la. Se yon syans pou analize tip de dechè n ap pwodui yo e kòman ke nou ka anpeche ke dechè sa yo vin fè nou sanble avèk yon bwat fatra jounen jodi a. Lekòl ann Ayiti, inivèsite ann Ayiti, yonn nan antite sa yo pa ansenye anyen ki serye nan ridoloji. Gen kèk lekòl oubyen gen kèk inivèsite ki ansenye ridoloji, men kijan yo fè sa? yo fè l tankou jan yo ansènye elektrisite nan segondè a. M pa konn si nou swiv sa, nou ka wè yon timoun ap fè 100 sou 100 nan elektrisite. Men fè rive lakay la, montre yon sikui elektrik, di y idantifye yon fil cho ladan, li pa kapab. Paske nou menm, nou fè sa, se nan nyaj n ap pase. Enben, se konsa tou lekòl yo, yo ansènye ridoloji. Sa vle di se yon bagay yo pase anlè, epi fatra, fatra ap anglouti nou. Bon, si m vle ale pi lwen, menm fakilte yo ki ta responsab pou trete ridoloji a, yo pa ansèye anyen ki serye ladan. Pa egzanp, fakilte agwonomi, yon etidyan nan agwonomi pa vrèman konn anyen ki serye nan jesyon dechè. Fakilte amenajman teritwa, yo pa ansèye anyen ki serye nan jesyon dechè. Fakilte syans di devlòpman ann Ayiti, yo pa ansèye anyen ki serye nan jesyon dechè. Se pa etonan ke nou gen rezilta sa nou gen la a. E si pou yon moun ka byen konprann kijan pou y trete dechè, ka byen konprann kisa syans ridoloji a, kisa l ye, fò moun sa ta va ale, li ta va al fè yon rechèch oubyen li ta va prezante yon memwa sou jesyon dechè. Kounye a la sa l ta pral fè yon pakèt rechèch sou jesyon dechè, li menm pèsonèlman l ap konnen kisa jesyon dechè ye. Men lekòl la li menm, inivèsite a, sa pa enterese yo. Donk, se sa k fè ou anpil moun, anvan yo pale de jesyon dechè, se de lajan yo pale, yo di ke nou ka fè lajan ak fatra. Nou ka fè lajan ak fatra. Sa se yon bagay ou twouve anpil moun ap di. Se vre nou ka fè lajan ak fatra. Men imajine w, si yon agwonòm pa egzanp, li di l ap pran dechè òganik, pi fè konpòs. Bon, se, bon, pa gen ase de tan pou m pale, moun ki pa konn sa konpòs ye, pou m pale de konpòs. Men si di oke, n ap fè, n ap pran dechè, dechè òganik se po manje yo, pi fè konpòs. Oubyen, Youn di l ap pran dechè plastik pi fè brik oubyen pi fè adòken. Men ki sa k pase? Nou panse a lajan sèlman. Yo panse a lajan sèlman, yo pa panse vre a anviwònman an. Paske lè w pran yon tip de dechè, ou di oke, w ap transfòme l pou fè lajan. E tout rès dechè yo, popilasyon an ap pwodui avèk yon vitès vètijinez. Kisa w pral fè avèk yo? Ki plan w genyen? Ki plan w genyen vrèman pou kenbe peyi a pwòp? Ò, yon ti peyi tankou Okap, yon ti vil tankou Okap, se yon vil touristik, kote si peyi a pwòp, nou t ap fè anpil lajan ak touris. Gon bann ti machann, gon bann ti machann nan lari a, k ap goumen, fè ti komès, ki te ka gen gwo djòb nan touris pito, e ki gen kapasite pou fè sa, paske peyi a pa pwòp, yo lage yo nan ti, nan vann. Men peyi kote vrèman yo devlope touris, gen anpil lajan ki fèt, moun pa oblije fè ti machann nan tout ti bout kwen. Donk se sa ki yonn nan pwoblèm jesyon dechè. Bon kounye a la, ann ale, an nou vin avèk legliz kounye a la. E legliz, èske legliz konprann responsabilite yo genyen pou yo pwoteje anviwònman yo? Oubyen èske legliz sonje tout pouvwa yo genyen pou yo chanje, pou yo chanje bagay yo? Bon, okontrè menm, se grav! Olye ke se legliz pou ki ta va bay bon egzanp pou sosyete a ta swiv, se legliz pafwa ki pa gen kouraj. Mezanmi, ban m pa pale fò, ban m pa pale fò. An nou di sa antre nou, tande. Se legliz ki pa gen kouraj pou aplike lwa sou anviwònman yo. Ann pa pale fò pou moun deyò pa tande. Kisa m vle di pa la? Gen 2 dekrè ki soti pou pwoteje anviwònman an. E 2 dekrè sa yo se 2 bon semans ke Leta bay popilasyon an. Nou konprann ke nou nan yon peyi anachi, moun pa respekte lalwa. Men legliz pa ka konpòte l menm jan ak payen. Premye lwa sou anviwònman an, yonn nan dekrè sa yo, se yon dekrè ki te soti an desanm, an oktòb 2012, ki di ke sachè plastik entèdi. Sa di yon moun ki gen yon sachè plastik nan men w, w ale de men vid, ou pa ale ak yon valiz ou ka reyitilize, Ou ale nan mache pou mete tout sa w ap achte ladan, ou ale de men vid nan mache, yo ba w sa, yo plen w ak sachè plastik. Se yon moun ki pa respekte lalwa w ye. Mezanmi, m pa ka pale fò non. Sachè plastik entèdi. Dezyèm lwa ki soti an jiyè 2013, yo di yo aboli anbwate. Nou pa gen dwa enpòte anbwate, nou pa gen dwa itilize anbwate. Mezanmi, kisa legliz fè ak sa? Humm, pito m pa pale papa. Èske legliz sèvi ak anbwate? Mezanmi legliz, humm. Alò nou konn sa legliz fè? Nou konn sa legliz fè? Legliz fè menm jan avèk les champs du parabole du semeur. Nou sonje chan parabòl semè yo? Le long du chemin, les endroits pierreux, les épines. Kisa Jezi te di chan sa yo fè? Alò demen si Dye ve lekòl ap louvri, m ap tou di sa tou pou lekòl, paske ni lekòl ni legliz yo fè menm bagay la, de antite ki gen responsabilite kòm semè pou seme bòn semans nan tèt popilasyon an. Legliz, de lwa sa yo, de dekrè sa yo pibliye, legliz fèmen zye l pou l pa wè. Mezanmi nou pa ka pale fò non. Legliz bouche zòrèy pou li pa tande. Legliz fèmen kè epi li pa chanje. Epi yo kòmanse, yo kontinye sèvi ni ak anbwate, ni ak sachè plastik. Lekòl fè menm bagay la tou. Bon, nou konn sa m remake lekòl yo? Lè w parèt, nou gen yon òganizasyon ki rele Repepto, ki espesyalize nan edikasyon sou anviwònman. Nou konn al rankontre yon seri de lekòl, nou di direksyon an konsa, ou pa ka gen yon lekòl, timoun aprann nan plis sa yo wè pase nan sa yo tande. Ou pa ka gen yon lekòl pou devan lekòl la toujou plen fatra, pou timoun ap obsève fatra devan lekòl la, pou timoun ap antre vin lekòl, pou ou, yon pakèt machann ap fè fatra devan lekòl yo, menm si w pa di w ap leve machann yo, men pou w pa ka chita ansanm ak machann yo, pou chita ak lameri, pou nou fè yon antant pou devan lekòl la toujou rete pwòp pou timoun yo pa jwenn move, pa pran move egzanp. Kisa direktè lekòl la di? Sa pa regade yo, se lameri. Oke! Men, èske lekòl la pa rantre nan sa k pa regade y? Menm lekòl sa a, y ap vann twal, y ap vann riban, y ap vann chosèt. Èske bagay sa yo rantre nan lekòl la? Èske bagay sa yo rantre nan atribisyon lekòl la? Non. Y ap vann twal nan plas a machann yo, y ap vann riban, y ap vann chosèt. Men lè w di yo, yo ka antann yo pou fatra pa fèt devan lekòl la, yo di se sa ki pa rantre nan atribisyon yo. Oke. Kounye a la, men m ap raple nou, n ap raple nou ke zafè anviwònman, li pa sèlman pou Leta, chak moun gen aksyon pa w pou w pran ladan. Gen aksyon se gouvènman an, se Leta, se lameri, se kolektivite teritoryal yo. Gen aksyon, se pa m fini wi. Gen aksyon se inivèsite a, gen aksyon se lekòl la, gen aksyon se endividi, chak grenn endividi pou ki fè. Bon, pou m konkli, pou m konkli, pou yon moun, chak moun sonje sa, si w pa pwoteje anviwònman an, sèke w ap detwi I. Si w pa goumen kont polisyon, se kòmsi ou menm w ap detwi anviwònman an. E sonje nan Apokalips 11 vèsè 18, Bondye di l ap detwi tout moun ki pa detwi, k ap detwi anviwònman an. Kounye a la, sonje ke si w pa pwoteje anviwònman an, se tankou se sou sab ou bati kay ou, ou pa bati sou wòk. Epi, pa etone nou, lè Jezi vini, ou menm ki t ap detwi anviwònman w, ou pral di Jezi, ou te konn preche, ou te konn louwe, ou te konn chante. Pa etone ke Jezi di w konsa, mete w deyò, m pa t janm konnen w, paske yonn nan devwa ki te pi enpòtan m te bay depi nan Jenèz 2 vèsè 15, ki di pwoteje e gade, ou pa t janm respekte y, ou pa bezwen antre la, m pa t janm konnen w, mete w deyò. Ke Bondye beni nou. Nou remèsye frè Greg pou frè Gregory pou ribrik zafè anviwònman. N ap pale de pwòpte.